Yon kretyen pa ka patisipe nan politik la. Retire l. Sa a, li pa fè sans. E lè nou menm nou pa kontribye nan vote, yon kretyen pa ka vote, yon kretyen pa sesi, pa sela, nou mete moun sa yo. E lè nou fin mete yo, nou kite moun k ap itilize nou ankò, sou pretèks ke yo la avèk nou kòm lidè relijye, se yo ankò k ap foure nou nan twou. Mwen m toujou di tout moun, avèk bagay kowona sa a, pa okipe moun tande k ap vin di nou al fè mach pou al riske tèt nou nan afè kowona. Se ke nèg yo konn kote pou yo jwenn Jovenel si yo bezwen l. So kèlke pa guys, m ap di nou ak tout moun k ap swiv mwen. Pa bliye, la Bib li di se li k mete gouvèneman. Pa gen okenn gouvèneman ki pa vyen de Dye. Sa vle di tout gouvèneman, otorite, tout otorite yo etabli se Bondye k fè l. Sa vle di pa gen okenn mal ladan l si yon moun legliz deside pran pa nan otorite. Deside pran pa nan gouvèneman. Pa gen okenn mal ladan l. Se Dye k fè gouvèneman. Gouvèneman pa kreye tèt li. Otorite yo pa kreye tèt yo. Sinon la Bib manti. Paske se tout otorite vyen de Dye, poukwa pa mwen menm de sa k vyen de Dye a m pa ka pran pa ladan l? Pouki m pa ka yon senatè? Pouki m pa ka yon depite? Pouki m pa ka yon jij? Pouki m pa ka yon majistra? Pouki m pa ka yon minis? Pouki m pa ka yon prezidan? Pouki m pa ka yon konseye di prezidan? Poukisa? Paske mantalite sa yo ba nou an pa bon. M ap di nou levanjil blan an ba nou an pa bon. Blan ba nou levanjil pou n goumen. Mesye kèlke pa nou mèt swiv, swiv nan Louis Segond yo, even ou gen Bib Louis Segond kreyòl, even ou gen Bib Louis Segond fransè, li Bib Louis Segond kreyòl la, li Louis Segond fransè a, w ap wè yo ba w de levanjil diferan. Chak vèsyon yo ba w yon levanjil diferan. Mezanmi fò n met tèt nou an plas. Yo ba nou yon levanjil pou n goumen. Yo ba nou yon levanjil pou youn pa renmen lòt. Yo ba nou yon levanjil ipokrizi ke yo menm yo pa fè l. Paske w ap jwenn majorite pastè ameriken yo met tèt yo ansanm yo fonksyone. Lè gen yon bagay ki pou fèt li fèt antre yo. Lè gen yon bagay ki pou debat li debat antre yo. Nou menm nou pran lari pou nou debat yon bagay. Si tout fwa sa Jovenel di a te fè nou mal mesye m pa kwè se konsa nou t ap fè l. Se ta fè apèl ak tout pastè. Ni se pa nan radyo, ni se pa la. Fè apèl la nan yon sans, kòman m ta di l la? Transparans ke tout moun konprann. Fè apèl ak tout pastè. Se pa rele gwo pastè nou konnen, nou kite tout lòt ti pastè dèyè. Nou kite sa k pa gen non yo dèyè. Nou kite sa k pa gen gwo asanble yo dèyè. Nou fè apèl sèlman avèk pastè nou konnen gen 3, 4 mil moun dèyè yo, 3, 4 mil moun kòm fidèl, se avè yo nou fè apèl. W ap wè nèg ki sou cha, se nèg k ap mennen, se nèg ki gen non. Mesye, sa n vle di m la a? Se kanpay nou n ap fè, fè kanpay nou tande mesye. Paske m gintan konnen de kisa nou la, dèyè kisa nou ye. M pa gen pwoblèm avè nou. Si n ap fè kanpay, mesye, fè m konnen se kanpay, mwen menm m avè nou nan kanpay, paske m ta renmen wè yon pastè, menm lè se magouyè nou ye, men m ta renmen wè yon pastè kanmenm, ki jwe yon gwo wòl, yon gwo tèt nan peyi a. M ta renmen wè l. Paske yon pastè ki ka dirije yon asanble, ki dirije lakay li, li ka diri, of course, li ka dirije yon peyi tou. Poukwa pa? Poukisa yon pastè pa ka dirije yon peyi? Mesye m toujou di, si se te moun ke nou te gen yo, paske nou vin fè pèp la pa fè nou konfyans. W ap wè kèlkeswa pastè k al poze kandidati l kounye a, sèvèl pèp la gentan pa bon. Pwotestan nou yo gentan pouri, yo pa bon. Yo p ap janm vote l. Paske nan tèt pa yo, kretyen pa ka patisipe nan politik. An nou fè levanjil ipokrit, sa k ap bon pou nou an nou pa wè l. Tankou jan m te di lè m te fèk kòmanse a, nou chita n ap veye moun ki met pantalon. Men nou pa wè peyi nou ap koule. N ap veye moun ki met grèf. Nou pa wè peyi nou ap koule. N ap veye moun k ap met fa. Nou pa wè peyi nou ap koule. N ap veye moun k ap met ti rad sere. Nou pa wè peyi nou ap koule. N ap veye moun, nèg ki kite cheve long. Nou pa wè peyi nou ap koule. N ap veye moun ki met bijou. Nou pa wè peyi nou ap koule. Se sa sèlman nou vo. Chita veye moun, kritike moun, joure moun, sa sèlman nou pwòp. Kite tèt nou epi veye yon lòt. Sa sèlman nou pwòp. Nou pa itil anyen ankò. W ap wè gen nonm k ap gade m la, k ap joure m. Pa gen pwoblèm. Se sa sèlman nou pwòp. Kisa nou vo ankò? Nou pa vo anyen. Joure antre nou. Joure de pèsonaj relijye. Sa sèlman nou pwòp. Wi, nou pa itil anyen ankò. Paske si nou te bon, nou ta wè bon fò m kòmanse entegre m nan afè peyi m. Fò m kòmanse, fò m aprann a fè lè fòmasyon, a edike sektè pwotestan an, ke mezanmi fòk nou vote, paske vòt la li konte pou nou. Lè nou pa vote, on vakabon mete vakabon, se vakabon sa yo pral fè lwa pou nou. Mesye, reziye nou. Mach sa a, m pa wè l. M panse ke nou te ka fè on bagay ki pi swa, etanke kretyen. Nou te ka fè on bagay ki diferan pa rapò avèk lè sa k rele opozisyon, lè yo kont, yo di mezanmi n ap pran lari a. Men m wè, m wè sektè pwotestan tou yo fè menm bagay la. N ap pran lari a. Mesye, pran lari a p ap chanje anyen. Pran lari a, li p ap chanje anyen. Sa ke mwen menm m ap di nou, nou pa ka fè menm bagay la. N ap di moun yo pa sanble avèk lemonn. Se sa n ap repete toutan. Nou pa k ap sanble ak lemonn. Poutan nou menm n ap sanble ak lemonn. N ap fè sa lemonn fè. Kounye a, si lemonn pran mach yo fè manifestasyon yo, nou pa ka kont yo. Paske nou menm tou, se wout manifestasyon an nou chwazi fè. Men non, mwen menm, petèt nou gen dwa pa pran m serye ase pou m ta di ke mwen menm m te ka pwopoze men sa pou n fè. Menm lè nou gen kapasite, nou gen dwa gen moun nan asanble nou pase m, men sa pa vle di pawòl nou li ka plis enpòtan pase m. M twouve se yon mechanste. Si w wè ta gen yon moun k ap kosyone e k ap di mezanmi, nou pral fè yon mach, m twouve se yon mechanste. Se pa pwoblèm mach nou genyen. Pwoblèm nou genyen, nou gen yon pwoblèm tèt ansanm nou menm nan mitan lidè relijye nou yo. Nou gen yon pwoblèm tèt ansanm. Si nou pa t gen yon pwoblèm tèt ansanm, de nos jours, fòk premye minis la ta yon pastè. Fòk li ta yon lidè relijye. Fòk prezidan aktyèlman kounye a la li ta yon pastè. M garanti w, nan menm lidè sa yo ou tande k ap mete ansanm pou yo fè mach la, kite yo di nou pral chwazi yon prezidan nan mitan yo pou wè si antre yo yo p ap leve goumen ankò. Tout ap vle se yo k pou prezidan. Tout ap vle se yo k pou chèf la. Tout ap vle se yo k pou sa a. Paske nou pa gen tèt ansanm vre mesye. Paske sa m ap tande la mwen menm, nou pral fè mach, se kòm se yon bagay serye. Men ki inite nou gen antre nou? Se pa mach la k pou vin fè nou ini mesye. E nou konnen nou pa ini vre. La nan county, nan kote m ap viv la la nan Etazini, pou m pa pale sèlman nan ti anviwònman m ap viv la la a, mesye gen nenpòt 10 milyon pastè ladan l, e ayisyen, chak nan ti pòt pa yo, chak ap fonksyone pa yo. Kounye a nou pral fè mach. Nan mach la, tout tèt yo pral rankontre. Aprè sa, tout al nan ti pòt pa yo ankò. Kwè dimanch rive, chak fè wout yo. Mesye, l pa bon. Si se konsa, m pa menm wè mach la menm. Paske, pa bliye, si tèks lan di, Là où deux ou trois réunis en mon nom, ki reyini nou gen la? Nan lari a nou reyini, epi kwè dimanch maten chak fè wout yo, tout pastè k ap fè mach yo, kwè dimanch maten mesye nou wè yo, chak pa nan asanble pa yo, chak ap fè ofrand pa yo, chak ap fè l. Mesye avan nou fè mach gon bagay m ta di nou fè, avan nou fè mach konbyen lekòl nou menm nou fè? Avan nou fè mach mesye nou kont gouvènman an, konbyen lopital pwotestan genyen? Konbyen sa nou fè deja nou menm mesye pou nou ta pwouve sektè pwotestan an nou fon bagay ke leta pa fè? Ki sa nou menm nou fè deja? Ki inivèsite genyen ke leta fè? Ekskize m se pa leta, ke nou menm sektè pwotestan an nou fè? Omwen nou ta di bon mezanmi nou pwouve omwen yo ta fè nou konfyans. Yo pa fè sektè pwotestan an Ayiti konfyans. Bon m pa di depi se kote gen Ayisyen, majorite lidè ayisyen nou yo mesye yo pa fè nou konfyans. Mach la pap sèvi nou anyen. Paske nou chita an Ayiti la mesye se fè ofrand, se fè 50 jou, fè 60 jou, fè lajan, sa sèlman. Men kisa nou gen ankò? Goumen antre nou. Kisa nou pou? Fòk nou reyalize n ap wè nan tout levanjil se nou k pi mal. Nan tout pèp k ap sèvi Bondye nou menm pèp ayisyen nou pi mal. Sa vle di sa nou kenbe nan men nou depi dizan an li pa bon. Depi depi 100.000 an an, levanjil n ap preche a pa bon, ou wè l pa mennen nou pyès kote. Fon refòm ladan l. Fon refòm ladan l. Si sa n ap preche a pa bon, nou pa rann kont sa li pa bon. Legliz fè Ayiti plis mal ke l te ka fè l byen. Omwen si n te fè byen, mwen menm m t ap premye moun ki t ap kanpe k ta di nou fè byen, m t ap di wi, legliz fè Ayiti byen. Men m ap di mesye legliz fè Ayiti plis mal ki genyen. Plis pòv w ap jwenn se legliz, se yon manm legliz. Plis moun w ap jwenn ki nan nesesite k pa ka manje se yon manm legliz ann Ayiti. Plis moun w ap jwenn ki pa ka voye pitit lekòl se yon manm legliz. Paske se menm lidè legliz ankò ki pran ti kòb lekòl la nan men l. Li pa ka voye timoun li lekòl. Li pa ka abite nan yon gwo zòn. Paske ti kòb pou l abite nan gwo zòn nan, nou pran l nan men l. Mesye, nou fè plis mal a peyi a ke nou fè l di byen. N ap choute sou peyi, n ap choute sou gouvènman. Gouvènman pa fè nou anyen. Gouvènman pa pa mete yon limit sou ki ofrann pou nou ranmase. Gouvènman pa mete yon limit konbyen tip de ofrann nou bay tout non. Gouvènman pa di nou non pa fè yo. Nou fè jèn nou lè nou vle, nou fè ofrann nou lè nou vle, nou fè revè nou lè nou vle. Kisa gouvènman an entèdi nou la a? Mesye, si nou pa fè anyen, se nou k pa fè anyen. Nou menm legliz nou fè Ayiti plis mal, nou poko janm konprann sa. M ap aprann anpil manm legliz k ap rele w, k ap di w kay yo pa ka peye. Poutan yo nan yon legliz k ap bati gwo tanp. Come on.